Bòn nouvèl pou Ayiti. Fwa dènyè, administrasyon Donald Trump Junior, ki se prezidan Lèzetazini, te pran desizyon yo te mete fen avèk pwogram HOPE, HELP. De pwogram sa yo, yo pèmèt plis pase 60 000 Ayisyen ann Ayiti jwenn posibilite pou yo travay. Ebyen, apre pwogram sa yo te kanpe, anpil Ayisyen te an difikilte nan peyi a. E nou konnen trè byen peyi nou gen yon pakèt kriz. Medam e mesye, pwogram sa yo ankò bay Ayiti yon aksè lè Ayiti voye machandiz nan peyi Lèzetazini, yo pa touche taks. Ebyen, apre administrasyon Donald Trump la te pran desizyon yo kanpe pwogram sa a, genyen yon desizyon ki pran yè mèkredi a pa Comité des médias et des habits de la Chambre des Représentants nan Lèzetazini. Yo apwouve linanimite. Sa sa vle di pa la? Genyen 41 moun ki vote pou yo kapab, medam e mesye, retwoaktive pwogram HOPE, HELP pou Ayiti. Sa se yon bòn nouvèl wi. E m sot di nou sa deja, pwogram sa pèmèt plis pase 60 000 Ayisyen jwenn travay ann Ayiti. Yè mèkredi a, yo ouvri l. Yo di lapwobasyon bipatit konstitye un pas décisif vers la continuité d'une législation vitale pour des milliers d'emplois en Haïti et pour le dynamisme économique de la bande frontalière partagée avec la République dominicaine. Sa vle di travay sa li enpòtan non sèlman pou Ayiti e li enpòtan osi ni pou la République dominicaine. Pwogram sa yo ke yo reyaktive nan moman pou Ayiti a.